MX. Mwen pran kou nan lanmou, fwa sa m pa ka damou. Pran twòp kou nan lanmou, la di m pa ka damou. Oh, oh, oh. Ou se bonè m, ou se lajwa m, oh. Kiyès? Kiyès ou ye, mesye? Se yon blag? Kiyès ou di m ye? Ti Madan. Ti Madan m konnen an, bon. Non an se vrè, se li bon chèche m. Li bon chèche m, vrè? Ti Madan. Non, se jis yon sipriz ke se mwen li bon chèche m. Poukisa cheri? Non, paske mwen vwazin mwen tou, cheri. Wi, m konnen, se sipriz e m te kontan Ti Madan, m te achte. Epi se nòmal si w vin chèche m pou bagay la, ou konprann? E l ap tann mwen deyò oubyen e ou vin chèche m pou mwen menm? Kòman? Mesye, gade, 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 gade sa m di w. Kòman sa? M pa konprann sa w di m nan non. Yo voye w chache m kounya la. Se mwen k achte biyè mwen kote la. Se mwen k achte biyè mwen. Se pou yo kwaze. Ey, ban m di w pawòl, mesye. Sa ka rive w konn istwa lan byen. Wi, m kwaze ak Ti Mado sou Facebook. Wi, li achte biyè mwen pou m antre. Men, Ti Mado se pa w. E pa vizaj sa m konn wè. Ok? Non, se a vwazen an m konn ba w pale pou mwen. Kòman sa vwazen an? Se a vwazen an. Ou konnen nan ki monn teknoloji a, m pa tèlman avanse ladan. Kounye a m toujou bay vwazen an pale. Kòm se vwazen an, vwazen an m konn pale. A vwazen an mwen menm m pa renmen avè w, m pa rekonèt ou mesye. Kòman sa? Men vwazen an gen madanm. Vwazen an gen madanm? Wi. E chak jou sa vwazen an pale, chak jou vwazen an koze avè m wi. Non, se pa sa, se mwen ki mande vwazen an men sa pou l di, men m te voye foto m ba ou. Anben ok mesye, kòm ou t achte biyè pou mwen, mèsi bokou. Mwen menm se vwazen an m te konnen. Kòm vwazen an gen madanm m p ap ka al lakay li, m prale, kòm peyi a se yon peyi avanse li ye, m ap jwenn yon moun kanmenm. E mesye silvouplè, mesye, ayisyen w ye, vin pale w. Mesye silvouplè, ou ka ede m? E mesye, mesye, vin pale, pa ayisyen m ye, silvouplè, m bezwen ede m, vini. N ap vini, wi. PDG, wè ou met demwazèl la k ap mande èd la, sa l genyen? Wè kiyès k avè l la? Ti Mado. Oh, Ti Mado. Oh, Ti Mado malfektè. Oh, m pa rete papa, m pran madanm, m ale bòdè. Ann ale cheri. Ti Mado wi. Mwen menm pa egare non. M ap rive sou li cheri. Ah, gade yon fanm. Mesye, w ap sou mwen toujou? Mesye, gade, mesye. Mesye, silvouplè, silvouplè. Ou pa gen anyen ou pral di l non. Si yon moun mwen rantre sou Facebook, men se avèk yon vwazen m konn fè l pale pou mwen. Ou konnen teknoloji a avanse, m pa tèlman fò nan telefòn nan. Li te toujou rele sou apèl videyo, se vwazen an m toujou bay pale avè l pou mwen. Kounye a. Mande vwazen an gen. Non monchè, pa mande m mande a, vwazen an gen madanm. Se ou k achte tikè pou li? Se mwen k achte tikè a pou li, kounye a m vin chèche l la. Se pa de lòt peyi, si w la peyi avanse, gen dwa fanm ou pa manje ba yo. Kòman gen? Kisa w vle m fè pou w cheri? Men m pa konprann lè w di m gen dwa fanm nan. Kòman sa se? Kòman sa? Mesye, silvouplè, ka ban m yon ti tan pou m pale. Kite l pale pou cheri. Mesye, silvouplè. Mwen pa pale lang lan, kòm mwen fèk vin nan peyi an, e mesye a, nòmalman a moun mwen te konn pale sou Facebook lan, e pa li menm ki la, mwen konn pale avèl sou WhatsApp tout sa, e pa li menm, se yon lòt vizaj. Kounya li vini, li vin chèche m. M panse se voye Ti Mado voye vin chèche m, kounya l ap pèsiste pou di m se li Ti Mado a, e li te achte tikè mwen. Kòm mwen di, kòm se a vwazen m te konn pale, enben, madanm, mwen renmen a vwazen an, li di m vwazen gen madanm. Etan done ke m p ap ka kraze fwaye madanm, m p ap ka kraze fwaye vwazen an, vwazen l lan, paske se pa vwazen m. Vwala, vwala, m konprann. Mwen menm, mwen gen 500 dola ameriken, m ap prale, m pral nan otèl. Men kòb sa, se mwen ki te voye tout kòb sa ba ou. Eh, mesye, Eben, ou konnen gen lwa, m pral pa, bon, m ap pran taksi, m ap pran taksi, Bon, m al pale ak chofè taksi a pou li, m pa ka fè anyen pou li, paske ou mal antann ou, ou gentan fè erè a. Men cheri, ban m al ede w. M pa konn tout tande pale de Non, non, cheri. M pa konn tout tande pale de ti Madan. Non, m pa pran, m pa pran fanm ou fè, m fè fanm vwazen an, m pa pran fanm vwazen an, m pa pran fanm ou. Si m te wè vizaj li, demwazèl, bon, bon, talè, pa okipe de mesye, pa okipe de mesye, e peyi gen lwa, mesye pa ka fè anyen. Men bon, pwopozisyon m ap fè w, ou fèk vin nan peyi a, paske jan m wè sitiyasyon an, ou se pa gon moun k ap tann ou. Si w al nan yon otèl a 500 dola sa, ou konprann, w ap bezwen kòb pou fè papye. E mwen menm m ap kite nan de chanm mwen pou kont mwen, ou konprann, m pa fè anyen paske wè mwen se de tèt mwen vin pran la, m toujou vin pase nan otèl. Kite w desann lakay la, ou arete nan chanm nan, jiskaske w òganize w, sa w panse. Sa depan de ou. Men taksi a, non cheri, m pa. Non, mwen, m pa ti madanm, pa ban mwen ti, m pa madanm, m pa madanm. Mwen pa gen pwoblèm. Si w vle toujou, m ka toujou rete nan taksi a, men machin mwen la, nan pa pran machin mwen. Tout moun konn kiyès ki ye. Non, m pa pran fanm mwen non, cheri. Blòdè pa fè kòb. Ou pa egare monchè, ou pa ka bay vwazen pale. Non, ou pa ka bay vwazen pale, pou e fanm vwazen li ye, m pa pran fanm mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm cheri. E avèk 500 dola nan, m ka fè pyès mwen yo. Wi, m ap jere tout bagay. 500 dola sa se mwen ki te voye kòb sa ba ou. Wi, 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 gade ale. Ala. Mwen pran.